Bonswa bonswa tout moun, kòman nou ye? Bon retou ankò sou chanèl lan e ou menm ki fenk ap gade premye fwa, map di w byenvini e envite w abone ansanm avèk chanèl lan. Jodi a nou pral fè avèk mwen yon gato kokoye ki vrèman vrèman bon e anplis de sa resèt lan vrèman fasil. Donk rete avèk mwen jis nan fen videyo an pou n kapab swiv. Nou ap itilize 3 ze. Men pou n kòmanse, n ap separe jaune ze an de blan ze a paske se avèk jaune ze a ke nou pral bat sik lan. Dè ke nou fin rekipere 3 jaune ze yo, nou pral mete yo nan bòl ke nou pral sèvi an. Answit pou nou ajoute sik lan. Lè nou fin mete sik lan, nou pral mikse li pandan apeprè 5 minit konsa. E m ap di ke mwen mete lis engredyan yo avèk tout mezi yo nan barre d'info a. Sèlman gade anba videyo an e n ap genyen tout enfo yo. Aprè 5 minit lan, nou a pral ajoute beurre lan. M ap di ke tout engredyan ke m ap itilize la yo, yo a tanperati anbyant. Lè nou fin mete beurre lan, nou ap mikse li pandan sèlman 2 minit. Aprè tan sa, nou ap ajoute lèt kokoye an, epi n ap ajoute kokoye rape an pou nou mikse li 2 a 3 minit. Aprè tan sa, nou ap mete essence de vanille lan, n ap ajoute levure lan, aprè nou ap pran paswa nou pou nou kapab pase farin nan avan ke nou mete li ladann. E dè ke nou fin ajoute farin nan, n ap sèlman mikse pandan 2 a 3 minit sèlman jis pou nou byen melanje farin nan. Konnen ke lè nou fin ajoute farin nan, nou pa sipoze bat li twòp. E nan ka sa, nou kapab itilize 2 tip de farin. Kounya la, nou pral ajoute yon ti rezen sèk ladann, men nou kapab mete tou swa amand, swa nwa, nenpòt fwi sèk ki fè nou plezi. Nou ap pran moul nou, nou pral mete preparasyon an. Men moul lan te gentan prepare alavans, mwen bere l, mwen mete papye kwison ladann epi pou n ajoute l. Nou pral mete gato an nan fou pandan 40 minit a 170 degre. Mwen toujou prechofe fou an alavans. Pandan ke gato ap kwit nan fou an, nou pral fè yon lòt preparasyon. Sou yon ti dife, nou ap mete yon kaswòl, n ap mete lèt kokoye, n ap mete sik blan. Epi n ap kite l fè yon ti bouyi tou piti. Antretan, nou retire gato nou nan fou an ki gentan bon, e nou pran preparasyon ke nou te fè a, nou pral pèse twou nan gato an pou nou kapab vide preparasyon an ladann. L ap pèmèt gato an jite. Li p ap twò sèk e l ap ba li bon gou tou paske li fèt avèk dlo kokoye. Lèt kokoye alò, ekskize. E n ap kite gato an frèt. Apre yon 10 minit konsa, nou retire gato an nan moul lan, nou mete li nan yon asyèt, epi n ap pran yon zekal kokoye rape, nou mete sou li. Pou jis yon ti dekorasyon pou kapab pèmèt ke li byen bèl. Nou rive nan fen videyo an, mwen di w mèsi dèske w t ap gade l e mwen te kontan pataje resèt sa ansanm avèk nou. Mwen espere ke nou ap fè l, pa bliye like videyo an, kite yon kòmantè e pataje l tou pou plis moun ka wè l. M ap di w mèsi e a la pwochèn nan yon lòt videyo.